Jodi a, nou kontan isi an. E nou konnen premye janvye 2020, sa fè nou 216 an de lendepandans. Men jodi a, non sèlman n ap fete endepandans nou, men ann di jodi a se yon jou de solidarite. Nou ap bwè soup ansanm avèk popilasyon an, se pou nou moutre yo lanmou ke nou gen pou yo. Sa pèmèt tou, jodi a, nou pran konsyans de sa k ap pase nan peyi a. Nou p ap janm ka rezoud pwoblèm politik, pwoblèm sosyal nan peyi a e pwoblèm ekonomik si nou pa gen yon tèt ansanm. Donk, nou oblije met tèt nou ansanm pou nou travay ansanm paske se yon sèl peyi a nou genyen, pou nou kapab gen yon plan nasyonal de devlopman pou nou devlope peyi sa a. Lè w ap gade yon zòn tankou Kanaran, monchè, mwen kontan, non sèlman m kontan m te vin isi an pou mwen vin bwè soup a moun yo, men m kontan pou m vizite yon bèl zòn konsa. M poko janm vizite yon kote ki bèl konsa an Ayiti, e m fyè moun yo kenbe zòn nan pwòp, menm lè moun yo pa menm gen wout menm, men lè w ap gade, yo pa gen elektrisite, yo pa gen lopital, pa gen lekòl. Donk, si nou ta poze moun yo kesyon kisa yo gen nan zòn nan, t ap di yo pa gen anyen. Erezman, yo kenbe anviwònman an trè bèl e nou swete ke gouvèneman an tande kri moun yo. E jodi an nou la tou pou nou voye yon mesaj bay rès peyi an pou nou fè konnen ke moun nan Kanaran se moun ke yo ye. Kanaran se youn nan pi bèl kote ki genyen nan peyi an. Se pou yo ankadre yo, pou yo devlope zòn nan, pou yo kreye lekòl, lopital, wout, epi ba yo elektrisite, epi kreye travay nan zòn nan tou. Paske si w gen yon bèl lanmè konsa, gen anpil travay. Poukisa se Kanaran nou chwazi vin bay soup? E pa sèlman Kanaran, nou gen plizyè kote n ap bay soup jodi an. Chak ane, komite Fondasyon Nestor toujou chwazi de kote ke yo vle bay soup. Men, nou chanse, yo vin Kanaran avèk nou, donk se nan sans sa nou chwazi Kanaran, se yon fyète pou nou la avèk moun yo nan zòn nan. Mesye, kijan nou ye, anfòm? Anfòm, gras a Dye. Ok, nou te wè te gen timoun, granmoun, tout moun bwè soup, nivo satisfaksyon an? Nou kontan anpil. Bon, mwen menm, depi yon kote ki gen Ayisyen, m kontan. Pa egzanp, mwen te an Repiblik Dominikèn, e lè m rantre, m pran yon desepsyon pou m wè aprè 22 zan m vizite Sendomeng, pou m wè jan l devlope, e m te kontan tou pou lè m te rankontre de twa Ayisyen k lòt bò a. Se nan menm sans sa jodi a, m gen frè nou, sè nou ki avèk nou la, m kontan wè yo, menm lè m pa satisfè de jan m wè y ap viv lan, men m kontan paske depi gen Ayisyen bò kote nou, m kontan, donk mwen satisfè paske gen Ayisyen ki la k ap viv. Depi gen lavi, gen lespwa. M kontan wè nou. Ke Bondye beni nou. Ok, mèsi. Nou konnen pèp la ap travèse yon kriz politik. E ekonomik e sosyal tou. Ok, nou menm pou nou te fè sa, èske sa pa t mande anpil? Anpil sakrifis, anpil bravou pou nou soti, paske anpil presyon nan tout radyo ke peyi pral bloke. Yè te gen de zòn ki pa t franchisab, men nou di nou menm dan la FONEB, nou pa pè, nou se Ayisyen, se peyi nou, nou sipoze mache ladan l, nou pa sipoze kite rimè fè nou pè fè sa nou sipoze fè, nou pran lari an pou nou kapab reyisi pwogram sa. Paske chak moun ki pran timoun, nou pa kontwole yo tou paske gen anpil timoun, nou fè yo vin avè sosyete, nou menm ki te pote anbwate, nou t ap konn konbyen anbwate nou te genyen, konbyen k sòti. Men se ak ti bòl yo vin pran. Ay! Mwen gentan gen moun k ap panse pou mwen Kanaran, m ap viv an granmoun. Moun lòt kote yo pa pran moun Kanaran pou moun, men Kanaran gen moun ladan l. E se ankadreman Kanaran pa jwenn. Alò, e fondasyon an wè, avèk zye sèlman l kapab wè valè nesesite Kanaran genyen. Swè m, se kontinye panse a Kanaran epi pou nou fè wout ansanm. Se si ke ou gen dè dòleyans ou pral depoze bay fondasyon an? Asireman. Ok. Si youn nan dòleyans ki primòdyal pou nou, se kisa l ye nou menm nan Kanaran? Nan Kanaran, nou gen dlo. Kon dlo se lavi. San dlo, pa gen lavi. Dezyèmman, se kouran. Apre sa, yon pakèt lòt ankò, kite m kenbe de sa yo toujou. Gon bagay, gon bagay, gon bagay m ka garanti w. Jodi, apati de jodi a, nou pa pou kont nou. Fondasyon Nestor pral travay de konsè avèk nou pou l fè tout sa l kapab pou ede nou nan zòn. Fè m di, se premye fondasyon depi m konnen la m ap viv Kanaran. Se premye fondasyon ki pile sòl sa. E li sou kè m. Jan nou ye nan zòn nan, nou tankou yon kabrit ki lage. Ki vle di ke nou pa jwenn anyen, nou pa wè anyen ditou, nou pa wè okenn anyen ditou, ditou k ap mache. Bon, dayè, kòmsi m ta di w konsa, se sèl bò isi a ki nan eta sa konsa. Men apre sa, pa gen okenn lòt kote. Pa gen okenn lòt kote ankò. E tankou mwen menm, ki gen yon pakèt timoun, m gen yon pakèt timoun, men nou pa gen anyen k ap fèt. Men tout jounen, tout jounen, anben nou nan kouri moute. Men kounye a la, si ta gen yon bagay, Bondye ta di Abraram di sètase. Se ta byen, se ta byen, kote nou ta byen kontan. Se ta Bondye ki desann atè. Ki vle di ou gen dwa ap chache yon bagay anlè, men ou jwenn li atè. Men se trè nòmal pou w kapab jwenn li. Ou konnen tout sa k ap fèt, tout se Bondye k ap fè l. Apre Bondye pa gen pèsonn ankò. Enben, se tou sa m ta di, enben, bon, m gen anpil timoun tou, ben, enben, anyen pa. Men, yo te bwè soup maten an lòt bò a? Wi, yo te bwè. Ok, bon bagay. Ok, mèsi bokou. Ki leta ki fè sa pou mwen? Ki leta ayisyen ki fè sa pou nou? Mwen menm, m gentan santi m an jwa, m gentan santi mwen gen moun avè m. Mwen gentan gen moun k ap panse pou mwen Kanaran, m ap viv an granmoun. M gen 4 timoun, papa yo mouri. E mwen papa yo mouri? Wi, papa yo mouri 3 jiyè. E mwen menm k ap konbat avè yo. Ok. E mwen p ap travay, mwen pa sou anyen a ti kivèt. Li te fè fyèv tifoyid, li te fè malarya. Ok. Ki ane l mouri? 3 jiyè la l sot mouri. Oh, isi a la l mouri? Isi a la l mouri. Ok, ok. Men kay, men ti kay mwen lòt bò sa la. E kijan nou fè pou nou viv nan zòn nan? Enben, ou konnen, malgre nou viv nan yon kapasite k pa nan nòmal, men se Ayisyen nou ye, nou konbat kanmenm. Ok, ok. Men Bondye fè nou viv, men se pa yon bon vi nou viv. Ok. On konn Ayisyen an gen rezistans mizè a. Ok. Nou viv nan mizè, men nou viv atravè de pastè. Viv nan zòn nan. Malman, paske moman sa yo m pa nan anyen. Ou p ap travay? M p ap travay, m pa nan anyen. Sa vle di nan Kanaran pa gen travay? Non, pa gen travay. Ok. Pa gen travay nan. E kòman nou viv nan Kanaran? Nou pa sòti byen lwen pou al vann yon ti bagay. Nou pa bon menm. Nou pa bon menm. Tout sa k ap tande, tout pil pa nou k ap tande Kanaran se zòn sa k ap Pa gen Kwabosal ankò. Chèf la, sa m ta renmen w di. Gwo bagay m gen. M gen kouran, m gen dlo a, m gen wout la. E kijan w rele menm? Non pa m se Dezilyo. Ok, Dezilyo kisa? Dye. Ok, ok. Ah, se yon gwo bagay. Ebyen, bon, nou menm nan Fondasyon Nestor, nou pral travay de konsè avèk òganizasyon de baz nan zòn nan, pou nou wè kisa ke nou kapab fè nan zòn sa. Paske nou pa gouvèneman, se yon òganizasyon, fondasyon, nou gen yon seri de bagay ke nou kapab fè. Nou pral gade kisa nou ka fè pou nou ede popilasyon nan zòn nan. Donk, yon jou fòk rèv ayisyen an reyalize. Ou dakò avèk mwen? Se yon moun ki pou sòti avè l. Se sa. Donk nou pral degaje nou pou nou wè kisa n ka fè. E se grenn moun k ap sòti avè l la, se li n ap tann nan Kanaran. Pa gen pwoblèm. Donk m kontan wè nou, ke Bondye beni nou, ke l beni tout moun nan Kanaran. Pataje, pataje, pataje. Anfòm. Pataje. Bravo, felisitasyon. Anfòm. Ok. Kanaran sou kont fondasyon sa a, wi. Ok. E gon moun k ap sòti ladan l kanmenm, santi sa. E n ap tann li. Pa renmen.